Mwen salye tout zanmi abòne chèn Fidèl Farizyen Koze Vodou an. Se zanmi pa nou, Fidèl Feray IBB, jodi a ki vin prezante nou yon nouvèl pwen k ap fè aktyalite andedan peyi an, sitou nan peyi Etazini Damerik. Kote ke jodi a nou pral pale de desizyon ke nou wè Donald Trump pran an. Desizyon ke nou wè Donald Trump pran pou l bloke Ayisyen k ap antre Etazini yo. Tande byen, jodi a nou pral pale de desizyon Donald Trump pran pou l bloke Ayisyen k ap antre Etazini yo. Ki bon kote l e ki move kote l? M ap mande nou zanmi m yo, pran ti chèz ba nou pou n tande pawòl. Pataje emisyon an, pataje l, epi kòmante, fòk ou kapab antre, fòk ou kapab patisipe nan sa k ap fèt la. Paske emisyon sa se emisyon pa w, se cho pa w, enben ou dwe antre, ou dwe patisipe, ou dwe bay avi pa w nan emisyon pa w la. Jodi a, jan ke n di a, nou pral pale de desizyon ki pran an, ki koz li, kisa ke ki kapab vini an retou, kisa ke kapab pwodui an retou apre desizyon sa a ke Donald Trump pran an. Se mwen k ap pale, tande m. Tande m k ap pale. Kisa ki kapab pwodui apre desizyon ke Donald Trump pran an? Sa ke ka pwodui, sa ke ka rive apre desizyon sa a? Ebyen, nou wè avan menm ke Donald Trump pran desizyon sa a, ebyen Donald Trump te gentan di sa nan kanpay eleksyon l, li di depi l eli, ebyen l ap voye tout Ayisyen ki ilegal yo tounen lakay yo. Se pa sèlman Ayisyen, te gen Venezyelyen, te gen plizyè lòt nasyon ki nan moul la tou. Meksiken ilegal, tout peyi ilegal yo, y ap voye yo Ayiti. Men aktyèlman la a, n ap wè Donald Trump, li pran yon lòt desizyon, kote ke l di, ebyen, pandan ke mwen menm, n ap voye moun ki ilegal yo tounen an, ebyen n ap bloke Ayisyen yo pou yo antre Etazini. Ebyen kisa sa kapab pwodui? Kisa sa kapab mennen? Èske desizyon sa ap bon pou Ayiti? Èske tou li p ap bon pou Ayiti? Tande m, se mwen k ap pale. Ebyen, desizyon sa ki pran an, ebyen, se yon desizyon kote ke ki kapab bon pou Ayiti. Poukisa? Paske an 1794, nou konnen ke yo te fè sa ki rele abolisyon esklavaj dan le mond. Men, nou wè Lafrans te toujou mete menmiz li, epi n ap wè ke yo te fè sa ki rele kòd nwa. A di lesklavaj te yon byen mèb. Sa se yon premye egzanp. A yo di, enben, lòske nou rive nan ane 1801, nou te vin wè revòlt la avèk Toussaint Louverture, ki vin mouri an 1803. A di, okazyon lanmò Toussaint Louverture a, tande, tande byen, okazyon lanmò Toussaint Louverture a ki te an 1803, enben, li vin okazyone pou Ayiti te soti anba esklavaj. A di, sa se yon okazyon ki te presi pou Ayiti soti anba esklavaj. Ann pran egzanp ankò, Boukina Faso avèk Ibrahim Traoré. Nou te wè tout mizè yo t ap pase. Ebyen, apre revòlt la, apre dechoukay Ibrahim te vin fè a, yo pran tèt peyi a, yo vin mete Lafrans deyò anndan peyi a, epi nou vin wè sa k pase. Men èske sa tou kapab okazyone anndan peyi a pou Ayiti soti anba menmiz nèg sa yo, pou Ayiti soti anba menmiz Etazini, pou Ayiti libere? Paske nou wè ke malgre Etazini pran desizyon sa a, nou wè ke anbasad pa l la toujou la. Malgre Etazini pran desizyon an, n ap wè ke l toujou gen anbasad li anndan peyi a. Li toujou ap koupe rache andedan peyi a. E nou pa janm wè okenn moun fè entèvansyon, nou pa janm wè okenn anbasadè fè kòmantè. Sa k fè sa? Èske se mank de kapasite anbasadè yo genyen? Èske se negosyasyon ki pa fèt byen? Paske depi lè yo fin pran desizyon ke Viv Ansanm, Viv Ansanm se òganizasyon teworis la, di, depi lè ke nou fin wè yo pran desizyon ke yo di Viv Ansanm se òganizasyon teworis la, yo di Ayisyen se teworis. Paske yon peyi ki gen teworis, yo prèske konsidere pifò Ayisyen kòm teworis. Ann gade Arab yo, moun soti nan peyi Arab yo, n ap wè ke depi yo rive yon kote, n ap wè ke yo toujou ap gade yo a rega, paske yo konnen ke pifò moun ki nan peyi sa yo se teworis, enben, otomatikman yo pran desizyon ke yo di ke yo bloke w paske ou se teworis, enben, tout peyi nèt pral konsidere w kòm teworis. Tande byen, pifò peyi pral konsidere w kòm teworis. Poukisa? Enben, nou fin wè Etazini pran desizyon ke yo di yo p ap dakò Ayisyen antre lakay yo, enben, kou sa tou nou ka wè lòt peyi pran menm desizyon sa tou. Kou sa tou, pandan Etazini fin pran l lan, enben nou ka wè demen se Kanada, nou ka wè demen se Lafrans. Sa se koz la, sa se premye koz la. Nou se sèlman Etazini pran desizyon an, men apre yon ti tan, nou ka wè se yon lòt peyi ki pran l. Kounye a se Etazini, men demen li ka Meksik, demen li ka Brezil, demen li ka Kanada, demen li ka Lafrans. Sa vle di, desizyon sa a Etazini pran an, se yon desizyon ki ka koz anpil bagay an retou. Anpil malè an retou. Anpil, anpil malè an retou. Se pa yon desizyon ki piti, se yon gwo desizyon. Ann gade byen. Ann gade byen. Yon moun, nou konnen Ayiti pa gen lopital. Ayiti pa gen lopital. Ayiti gen lopital ki, li pa gen lopital ki avanse. Gen de maladi ke yon moun genyen, ebyen otomatikman se Etazini pou al pran swen. Ann pran egzanp, yon nèg ki pa sitwayen ameriken. Yon senp ayisyen ki malad, li pa sitwayen ameriken. Men èske moun sa a pa ka rive mouri? Paske nan desizyon ke yo pran an, si moun nan se sitwayen ameriken, li kapab. Li kapab ale. Men depi moun nan pa sitwayen, ok, yon moun ki pa t ko gen viza deja, yon moun ki pa t ko sitwayen ameriken deja, ki vin gen yon maladi e li ta vle al pran swen Etazini. Kòman ke l ap fè ale? L ap mouri. L ap mouri paske, sa fè ke l ap mouri paske yo pa bay moun le dwa, yo pa bay Ayisyen le dwa pou antre Etazini. Ebyen, kòm se Etazini ki pran desizyon sa kounye a, e si lòt peyi yo pran? Nou nan konsa toujou. E si lòt peyi yo pran menm desizyon sa? Ebyen, nou konnen ke depi yon peyi se yon peyi teworis, ebyen, lòt peyi kapab anpeche sitwayen yo antre lakay yo. Menm jan ke nou wè yo pran desizyon sa pou tan dòt lòt peyi atravè lemond. Se pa sèlman Ayiti ki sou map la. Se pa sèlman Ayiti ke yo pran desizyon sa. Yo pran pou plizyè lòt peyi atravè lemond. Se pa sèlman Ayiti. Gen lòt peyi, aktyèlman la, yo pa bay aksè pou antre, yo di se peyi teworis yo ye, se peyi kote gen dezòd. Epi, yo fè sa an swa se pou yo kapab pwoteje sekirite amerikèn nan. Men èske lòt peyi yo tou pa pral fè menm jan an tou? Èske lòt peyi yo pa pral pran menm desizyon tou? Menm desizyon sa ke Trump pran an, èske lòt peyi yo pa pral pran menm desizyon sa tou? Pou yo di ebyen, n ap bloke Ayisyen yo tou nan peyi pa nou an tou, paske yo se teworis. Paske yo se teworis. Èske nou pap bloke yo tou lakay nou? Desizyon sa ke Trump pran an, se pa yon desizyon piti. Se yon gwo desizyon ke l pran ki kapab poze plizyè pwoblèm avèk Ayisyen yo. Sitou, sitou moun nou konnen ke gen moun ki fè maladi an Ayiti, gen moun ki gen maladi an Ayiti, pa gen medsen, pa gen lopital pou yo an Ayiti pou pran swen yo, se Etazini pou y al pran swen. Ebyen, sa ka koz anpil moun mouri nan zafè sante an Ayiti. Li ka koz anpil moun mouri an Ayiti. Li ka koz tou plizyè lòt peyi nan mond lan bloke nou. Pran nou pa egzanp Brezil ki ouvè pòt li ba nou. Ebyen si demen Brezil di ebyen kòm nou se teworis, m pa dakò nou antre lakay mwen. Nou wè sa klè, nou wè moun ki soti nan peyi tèt mare yo, peyi nou di ki se peyi arab yo, nou wè lòske yo rive nan yon espas, nou wè kòman ki ap gade yo. Yo gade yo kòm teworis. Menm lè yo te, yo arab la milyonè, li milyadè, men depi li rive yon kote, w ap wè y ap gade l, yo pè. Lè yon moun arab moute avyon, lè yon moun soti nan peyi Arab Saoudit, nan lòt peyi mizilman yo moute yon avyon, w ap wè pandan ke l nan avyon, w ap wè tout zye rete sou li paske yo pè yo. Paske yo pè yo, yo di yo se teworis. Ebyen de menm tou, pandan ke yo fin pran desizyon sa pou Ayiti a, yo di viv ansanm, Gran Grif, tan dòt baz, se teworis sa, ebyen konsa tou, yo pran tout Ayisyen kòm teworis. Sa vle di, Donald Trump pran pifò Ayisyen kòm teworis. Sa se yon desizyon ki pa piti. Se yon desizyon ki kapab komèt, ki kapab poze anpil pwoblèm avèk Ayisyen, sitou Ayisyen ki malad yo, sitou Ayisyen nou konnen ke k al nan peyi etranje. Ok, ann pran egzanp ki klè. Yon moun ki fin lekòl, epi li bezwen al etidye nan Harvard. Aktyèlman la, ebyen, yo menm bloke, yo di Ayisyen pa gen dwa etidye nan Harvard. Ayisyen pa gen dwa etidye nan inivèsite Harvard, e ou menm tou ki fin lekòl Ayiti, Ayiti ou pa ka al Etazini pou al etidye. Ou pa ka al Etazini pou al etidye, paske yo di ke ou pa gen dwa antre Etazini. E nou konnen depi 9 jwen, depi apre 9 jwen fin pase, ebyen tout Ayisyen ou pa gen dwa pou al mande ni viza, ni anyen paske yo pa ba w aksè pou antre Etazini. Sa se yon gwo pwoblèm. Li se yon pwoblèm o nivo edikatif e li se yon pwoblèm o nivo lasante. E nou konnen aktyèlman akoz de kriz la, ekonomi peyi Dayiti repoze sou dyaspora yo. Sa vle di, lè yon moun gen yon dyaspora nan fanmi l, paske nou konnen aktyèlman Ayiti, Ayiti pa bon, Ayiti pa gen travay. Ebyen moun yo an swa, yo mete fòs yo, tout fòs yo nèt, yo mete tout panse yo, yo mete tout okipasyon yo, se sou yon moun yo gen k ap pati. Se sou yon moun ke yo gen ki pati, ki lòt bò, ebyen ki pou voye yon ti moune ba yo. Paske si pa t gen dyaspora, si pa t gen moun aletranje, ebyen pifò Ayisyen t ap mouri. Pifò moun an Ayiti t ap mouri paske se dyaspora ki kenbe nou nan moman an, paske peyi a pa gen travay, peyi a pa gen sekirite, ebyen moun pa ka sikile nòmal. Ebyen se lè yo voye yon ti transfè bay moun yo, se lè sa a, se lè sa a moun yo rale yon souf, moun yo kontan pou yo peye lekòl pitit yo. Sa fè ke w ap wè moun yo ap priye Bondye chak jou pou yo gen dyaspora nan peyi yo, moun yo ap priye Bondye chak jou pou yo pati. Paske Ayiti aktyèlman la li rezime, menm gen dwa leve maten an m p ap pati, Fidel Farizyen gen dwa di l p ap pati. Gen dwa di l ap ret nan peyi l paske li renmen peyi l. Men se pa tout moun ki ap ka chwazi ret ann Ayiti. Se pa tout moun ki gen menm kouraj, se pa tout moun ki gen menm refleksyon pou yo di ke n ap ret ann Ayiti nan moman an. Pou yo di ke n ap ret nan peyi nou, n ap mouri nan peyi nou. Mwen menm gen dwa di l, Fidel gen dwa di l, yon lòt moun gen dwa di l, men se pa tout moun, nou pa ka kont desizyon moun yo. Ou pa ka kont yon moun ki di li p ap antre Etazini. E ou pa ka kont yon moun ki di, ebyen, pou m rive fò m al Etazini. E nou wè Ayiti se pa yon peyi kote ke ki bay moun ase despas pou rive. Paske lè yon moun rive Etazini, lè yon moun rive Etazini, lè moun nan rive Etazini, 1, li jwenn travay. 2, se l al etidye, li jwenn inivèsite pou l etidye. E gen sekirite, sa vle di li anpè. Li anpè, men mwen menm, Fidel, gen dòt moun ki dwa di yo p ap pati paske nou menm nou, nou gen dwa gen yon deviz, nou gen dwa di, enben, nou pa pral reste avèk blan, nou p ap ret avèk blan. N ap ret lakay nou pou nou wè èske nou ka chanje lakay. Nou dwa di sa paske sa se desizyon pa nou. Sa se sa ke nou pran kòm desizyon avèk tèt nou. Men nou pa ka kont yon moun ki di pou l rive se Etazini pou l ale. Paske chak moun gen yon rèv. Mwen menm rèv mwen jodi a, se gen dwa, rèv mwen jodi a se pale, defann popilasyon an, pale pou popilasyon an. Enben, aprann popilasyon, pale a popilasyon an, sa se rèv mwen. Sa se sa ke mwen m anvi fè. Men gon moun li menm, rèv li gen dwa se al Etazini. M pa kont sa. Rèv li gen dwa ke se kite peyi al Etazini, sa se rèv pa l, sa se sa ke l anvi fè. Wi, e sa ke l anvi fè, e sa ke li gen depi pi piti. Paske gen moun li menm, depi l gon machin, li ka manje, li ka bwè, li oke. Mwen menm, rèv pa m nan mwen menm, se ret nan peyi m, batay pou peyi m, defann peyi m. Aprè sa, lòske m rive Alada, y ava kouwone m, paske sa se misyon pa m. Sa se misyon Fidel Farizyen. Sa se misyon pa nou menm. Men nou pa ka kont yon moun tou ki di, ebyen mwen menm, je m'en fous d'Haïti, epi k al nan lòt peyi. Sa se desizyon pa l paske gen Ameriken tou. Gen moun ki se Ameriken tou ki pa viv Etazini. Gen moun ki fèt Etazini ki pa viv Etazini. Gen moun ki chwazi viv nan lòt peyi. Sa m pa ka kont sa. Men, jan ke mwen di w la, sa ka koze anpil pwoblèm menm o nivo ekonomik peyi an. Paske nou konnen ekonomi peyi nou baze sou dyaspora. Paske lè se gade, lòske w pase devan yon biwo transfè, w ap gade konbyen moun ki vin dèyè yon ti tchotcho. Ebyen, sa a, li vrèman itil, li vrèman ede peyi a, dyaspora yo. Men kounye a n ap wè ke Donald Trump di ebyen Ayisyen pa gen dwa antre anndan peyi a. Men, èske sa pa dwe okazyone yon revòlt? Èske sa pa ta dwe okazyone yon revòlt? Menm jan ke apre lanmò Toussaint Louverture, nou te fè yon revòlt, nou te abouli, nou te fann figi blan franse yo, nou te kraze lesklavaj, men èske sa tou pa ka pouse nou a la revòlt? Tande m k ap pale. Pran chèz ba w, an nou pale. Èske sa pa ka okazyone yon revòlt kote ke pou tout Ayisyen ta di ebyen, kòm jodi a nou te gen lespwa Etazini, ebyen yo bloke nou, ebyen an nou pran desten nou an men. An nou pran desten nou an men, an nou batay, an nou revandike dwa nou, an nou moutre ke nou se Ayisyen, an nou moutre ke nou gen dinite. Menm lè nou pa gen kòb, menm lè nou pa gen misil, menm lè nou pa gen gwo zam, ebyen nou gen dinite, ebyen n ap moutre ke nou gen dinite, menm jan avèk tan dòt peyi fè l nan moman an. Nou wè, pran pa egzanp an Boukina Faso, avèk Ibrahim Traoré, ebyen pandan ke li fin pran pouvwa a, ebyen li di Lafrans kite lakay mwen. Lafrans kite lakay mwen. Ebyen m pa bezwen w ankò. Wi, m pa gen kòb. Wi, m pa gen gwo zam. Wi, m pa gen misil. Ebyen, men m gen dinite. Men m gen dinite. Ebyen, sa dwe yon sinonim de revòlt pou pèp ayisyen an. Nou dwe revòlte paske moman sa a, mwen menm pou mwen menm, Trump pa fè nou okenn mal. Pou mwen menm, eskize wi, pou mwen menm Trump pa fè nou okenn mal. Poukisa? Paske Trump ba nou espas pou nou revòlte, Trump ba nou espas pou nou wè peyi ki zanmi nou, ak sa k pase. Non, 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 mesye. On peyi pran prèske 60 an pou l rekonèt ke yo endepandan. Ou endepandan depi an 1804, epi peyi a pran prèske 60 an pou l rekonèt ou endepandan, epi pou panse l zanmi w. Zanmi w ki bò? Zanmi w ki bò? Ki kote w wè zanmi sa yo? A vle di, on peyi ki pran plis ke 60 an pou l rekonèt ke ou endepandan, epi w di w se zanmi w, zanmi w ki bò? Zanmi w ki, kote l zanmi w lan? Di m ki kote l zanmi w lan? Ebyen, sa dwe yon sinonim de revòlt. Si nou se pitit Desalin, mwen menm se pitit Desalin. Mwen menm se pitit Kaba Lanmò ke m ye mwen menm. Ebyen, nou menm, fòk nou moutre kouraj nou. Fòk nou moutre fòs nou, foug nou. Sa dwe sinonim de revòlt. Menm jan Ibrahim Traoré fè l. Menm jan Jean-Jacques Dessalines te fè l. Lè Toussaint Louverture fin mouri, ebyen li di pèp la, nou p ap kriye, an nou mete kouraj sou nou, an nou revòlte pito, an nou mache pran yo. Li pa t mete dlo nan bouch li, li pa t antre anba tab, li pa t foure kò l anba tè, li te pran zam li, li batay. Ebyen aktyèlman, pou l te fè Ayiti kòm premye repiblik nwa, kòm premye repiblik nwa dan lemond. N ap pran egzanp de Kemi Seba, ki te ap viv an Frans, n ap wè ke l boule paspò l la, li di, eben, je m'en fous de la France. M pa di nou fè l tou, m pa di nou boule paspò ameriken nou, m pa di sa. Pandan m ap pale, m pa di nou boule paspò ameriken nou. Men, sa dwe yon sinonim de revòlt, sa dwe yon sinonim de revòlt, paske nou dwe ini nou. Sherley, bon bagay, bon bagay, wi cheri, bon bagay, bon bagay, l'union fait la force. Nou dwe ini nou, l'union fait la force. Nou dwe ini nou pou n fè yon sèl. Paske moman la, Ayiti rive nan yon enpas, Ayiti rive yon kote, fòk nou revòlte. Fòk nou revòlte. Aprè desizyon Trump lan, ebyen n ap gade Abinader tou k ap voye nou Ayiti, ebyen kou sa tou se li menm tou pral pran menm desizyon tou. Li pral di w ke Ayisyen pa antre lakay li paske nou se teyoris. Nou se teyoris, ebyen nou dwe revòlte. Nou dwe revòlte nenpòt ki jan. Nou dwe revòlte nenpòt ki fason. M pa konn ki fason n ap itilize, men nou dwe revòlte. Mwen menm ki la a, m ap nan revòlt la. M ap prezan avèk nou. Paske mwen menm m di mwen menm, mwen dwe ret nan peyi m, mwen dwe viv nan peyi m, e m dwe viv alèz. Ebyen, fòk nou bay Donald Trump yon repons ki resipwòk avèk sa ke l fè a, sa ke l di a, pou l moutre ke nou se premye repiblik nwa. E pou n moutre ke nou fè pi gwo gè pase yo, yo gen dwa antre nan gè mondyal, men nou abouli lesklavaj, yon bagay ki la depi dè deseni, depi dè syèk, ebyen nou vini nou menm nou kraze l. Antanke nwa, nou fè listwa. Nou gen pi gwo istwa pase yo. Yo gen dwa piye, kraze lòt peyi, men nou menm nou fè listwa. Nou fè listwa, nou se premye pèp nwa dan lemonn ki libere. Nou se kapital repiblik nwa yo. Ann gade. Anperè a te di, yon moun ki nan yon peyi k ap pase mizè, depi w vin Ayiti, ou dwe alèz. Depi w vin Ayiti, ou dwe lib. Enben, fòk nou menm nou moutre ke sa anperè a di a, se pa jwèt li te ye. Se pa jwèt ke l ye. Nou dwe revòlte. Nou dwe revòlte. Nou dwe pran desten nou an men. Desalin, Anperè Jan Desalin ke n ap pale de li a, si l te vle antre nan lame fransèz la, yo t ap pran l. Paske Desalin te o sèvis de Lespay, Desalin te o sèvis de Lafrans tou. Ebyen, li te ka tou rete fransè, li te ka tou rete espanyòl. Men, li di, ebyen oke, ban m branche moun sa yo, ebyen ban m al batay pou peyi m, ban m defann dwa nèg yo. Ebyen, sa te yon siy de revòlt. Ebyen, n ap wè kounye a la, si nou malad, nou fè yon kansè, nou pa ka al pran swen Etazini. Ebyen, fòk nou revòlte pou lakay pa nou ranje. Sa vle di, pandan ke lakay pa w, pandan ke lakay pa w ap kraze, pandan ke lakay pa w plen fatra, epi ou refè chak jou al netwaye kay vwazen an. Si Desalin te di sa, nou pa t ap lib, nou t ap toujou nan esklavaj, m pa t ap la jodi a mwen menm. M pa t ap la jodi a mwen menm, m pa t ap la jodi a, paran m t ap anchene. M pa t ap la jodi a, m t ap esklav toujou. Enben, moman an la, nou dwe pran moman sa a kòm yon moman de revòlt. Tande, tande byen, tande m k ap pale, pèp la. Nou dwe pran moman sa a kòm yon moman de revòlt. Nou dwe revòlte. Nou dwe mete sou se gason, epi mete pantalon nou nan senti w, jouke pantalon w, batay! Nou dwe bay Etazini yon repons ki resipwòk. Paske Donald Trump pa ka voye tout Ayisyen tounen. Paske nou konnen yon bò tou, ekonomi amerikèn nan pase sou Ayisyen. Ekonomi amerikèn nan pase sou Ayisyen paske Ayisyen yo anpil e nou gen yon pakèt Ayisyen ki fè yon pakèt gwo bagay lòt bò a, yo pa ka voye tout moun tounen. Se pa vre, pa okipe yo. Wi, y ap pran kontak moun ki ilegal yo. Wi, avan tou, si w nan peyi moun nan tou, ou ilegal tou. Si w nan peyi moun nan ilegal tou, se nòmal tou, li gen dwa aji, li gen dwa voye w tounen, wi, nou p ap antre nan sa. Men, nou konnen tou, gon bò tou, ekonomi amerikèn nan baze sou Ayisyen tou. Paske gen pakèt Ayisyen lòt bò a tou ki fè pakèt bèl bagay. Ann pran egzanp, pitit Luckens Dora ki fèt o Kanada, k ap jwe Etazini. Sa vle di, misye se yon sipèsta nan baskèt. Tande tou, Jean Baptiste Produisable, nou konnen ki pati vil Chicago. Sa vle di nou fè yon pakèt gwo bagay lòt bò a tou. Se pa sèlman al lòt bò a, nou gen moun ki fè yon pakèt gwo bagay Etazini. Nou gen yon pakèt gwo moun ki Etazini. Nou gen yon pakèt gwo moun la k ap loreya, k ap loreya nan inivèsite Harvard. Nou gen moun la, Etazini ap fè chen dèyè yo. Sa vle di, yo pa ka voye tout moun tounen. Paske gen moun ki enpòtan pou yo. Yo ka pale de moun ki ilegal, men gen moun ki enpòtan pou yo. Trump konn sa. Trump konnen ke li pa ka voye tout Ayisyen tounen. Paske ekonomi amerikèn nan, li baze fò tou sou Ayisyen yo tou. Paske Ayisyen gen gwo biznis lòt bò a, yo gen pakèt bagay lòt bò a, enben, otomatikman, li di l ap voye Ayisyen yo tounen, ebyen, Etazini ap fè fayit. Etazini ap fè fayit, e Etazini ap vin pèdi pwisans ekonomik li an. Paske, fòseman, yon peyi ki se yon peyi ki se yon gwo peyi, paske lè w rive nan konstitisyon amerikèn nan, a di w ap wè se yon peyi ki konstwi sou lèzimigran. Paske, se yon peyi, Etazini se pa yon nasyon ki vini fè l non, se plizyè moun, plizyè moun, a di, lòske yo t ap chase yo an Angletè, w ap wè, se plizyè moun ki fè l, se pa yon gwoup moun, yon grenn moun, Trump k ap pale a tou, Trump k ap pale a tou, Trump se yon, pa yon vrè ameriken, paske ou pa ka di yo se vrè ameriken, se moun vini ke moun sa yo ye. Se sou dèyè moun ki vini, se sou dèyè moun ki vin fè sou teritwa amerikèn nan. De menm tou pou Abinader. Se sou dèyè moun vini yo ye. Sa vle di ke menm nèg k ap pale yo, ann pran egzanp de Elon. Ann pran egzanp de Elon. Elon, Elon, Elon li menm nan, Elon pa fòseman ameriken, Elon se afriken. Sa vle di, Elon nou wè ki nan, Elon nou wè ki nan gouvèneman, Elon nou wè ki nan bif avèk Trump kounya, ki nan zè avèk Trump kounya, Elon nou wè di se li menm ki bay Trump pouvwa a, li pa ameriken, li pa ameriken, e li pa fèt Etazini. Li fèt an Afrik. An Afrik di Sid. Sa vle di ke nou dwe di ebyen Trump I don't care e nou dwe revòlte. Paske nou lè nwa, nou lè nwa, nou se yon gran pèp. Qui veut la paix prépare la guerre. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Vwa pèp la, se vwa Bondye. Fòk nou revòlte. Menm lè nou pa gen zam, nou pa gen misil, nou pa gen bonm nikleyè, men fòk nou montre ke nou gen dinite nou. Fòk nou montre ke nou prè pou nou mouri avèk dinite nou. Nou prè pou nou mouri avèk grandè nou paske nou se yon gran pèp. Mouri pou Ayiti, se yon gwo bagay. Mouri pou Ayiti, se paradi. Lè yon moun chwazi mouri pou Ayiti, lòske w rive Alada, y a va ba w bwè diven, y a va vide lwil doliv sou tèt ou. Paske ou fè yon gwo bagay, paske ou antame yon gwo koze. Desizyon Trump pran an, se yon desizyon tèt anba. Se yon desizyon moun fou, paske nou wè aktyèlman la, lè w gade Trump byen, Trump se yon nèg ki fè Alzheimer. Trump se yon nèg aktyèlman, m pa konnen kòm Etazini toujou ap kenbe konsève, kòm Etazini toujou ap sere, Trump se yon nèg ki fou wi. Trump se yon nèg ki fou. Trump se yon nèg tèt li pa bon. Gade Trump pou wè. Gade Trump pou wè, se pa se yon moun fou misye ye, se yon nèg tèt pa bon. Se yon moun fou. Paske di Ayisyen pa rantre lakay ou. A di yon pèp ki fè listwa, yon pèp tout peyi ta vle Ayisyen al lakay yo wi. Ebyen Trump ap pale. M sa pase. Trump pè. Trump pè, Trump se yon lach. Trump se yon lach, poukisa? Ebyen, Trump pè pi gwo pèp la. Paske Trump konnen nou se pi gwo pèp la. Sa vle di, nou fè listwa deja. Sa vle di, nou kale peyi ki te konn kale deja. Sa vle di, nou kale peyi Trump, Etazini te pè. Sa vle di, epòk nou bat Lafrans lan, tout peyi te pè Lafrans. Tout peyi yo te pè Lafrans, yo te pè goumen a Lafrans, paske Lafrans te yon gran pwisans militè alepòk. Ebyen, nou souflete Lafrans, nou kale Lafrans. Dezyèm gè mondyal nou wè Etazini antre a la, se lach wi. Se tann li tann lòt peyi a febli epi l antre wi. Se pa yon peyi de gè non, y ap pale anpil. Sa k Etazini an? Sa vle di, nan moman la, nan moman la ameriken yo, nou dwe revòlte. Nou dwe revòlte, nou dwe mete. Nou dwe mete pantalon nou nan senti nou. Jèn fanm, jèn gason, nou dwe batay. Si w pa ka batay sou tèren an, men batay o nivo kominikasyon. Si w ka pale, pale. Wi, se pa tout moun ki ka batay. Se pa tout moun ki ka pran lari a, ale nan al bay, men si w gen telefòn ou an, medya yo sitou. Medya yo sitou, nou enpòtan nan batay sa a. Nou enpòtan. Medya tradisyonèl, medya an liy, jan ke Fidel Farizien ap fè l la, ou menm tou. Ou dwe antre nan batay paske sa se batay pa w. Nou pa konnen èske ou pa medya ameriken tou, paske gen bann medya la, n ap gade pou wè se medya ameriken yo ye, men lakay pa nou, nou pa medya ameriken, nou se medya ayisyen. Nou se medya pèp ayisyen an. Nou la pou n defann dwa pèp ayisyen an. Nou pa tchoul. Sa vle di, medya yo dwe antre nan batay la. Medya yo dwe ap lanse dè mesaj. Kote ke pou yo jwe nan sikoloji pèp ayisyen an, pou nou ka fè revòlt la. Paske nan moman la, fòk nou fè revòlt la. Sa vle di, 9 vakabon sa yo nan sou pouvwa a, se 9 opòtinis. Yo kontan la. Sa vle di, yo kontan ke Ayisyen pa ka al Etazini, 9 nèg sa yo nou wè la, yo kontan paske se restavèk Ayisyen. Paske se yo menm ki siyen, se yo ki mete anba, ou konprann? Pi fò moun nan ki anbasadè nan peyi yo se mennaj nèg yo. Se ti mennaj nèg yo, ou konprann? Gason kòm fanm wi, paske nèg sa yo, yo de bò. Gason, pa di, yo de bò, yo gason, yo fanm, yo tout, m pa konnen si se fanm, yo tout bagay nèt. Sa vle di, nou wè nan moman an la, nou wè nan moman an la, bagay yo egzajere nan moman an la. E sa k fè ke nou dwe pran desten nou an men. Peyi a se peyi pa nou, nou dwe batay pou li, nou dwe revòlte. Nou dwe revòlte. Nan moman la, n ap wè ke nou gen yon ti pwoblèm teknik. Nou gen yon ti pwoblèm teknik k ap travèse nou. N ap mande a teknisyen an pou li regle sa pou nou. Ok. Nou retounen ankò. Nou gon, nan moman la nou gon ti pwoblèm teknik, sanble ke entènèt nou ap ba nou pwoblèm, nou konnen kòman ke peyi a ye deja. N ap mande a teknisyen an pou li aji sa pou nou paske nou wè live la ok. Tout bagay ok kounya, nou wè l bon kounya. Ebyen, nou dwe revòlte, nou dwe mete pantalon nan senti nou pou nou batay nan moman an ke n ap pale a la, paske l'heure est à la révolution. L'heure est à la révolution. Pa pran desizyon Trump pran an pou n di, woy, vi nou fini. Paske nou konnen ke gen yon pakèt bann Ayisyen vrèman sou dyaspora. Paske nan pwoblèm se, yon moun ki soti zòn Savyen, zòn ki gen bandi yo, ki kite zòn li, li kite tè l, li kite kay li, li vin isi, e nou konn, li vin sitou nan Senmak, e nou konnen ke pa gen travay. Ebyen se espwa yon moun ki nan peyi etranje ke l genyen. W ap wè moun sa yo nan moman an la, n ap wè ke yo vrèman, vrèman pa oke. Paske yo konnen espwa yo se yon moun ki nan peyi etranje ke yo genyen. Wi, sa se yon bagay ke nou remake, ke nou wè vrèman andedan peyi a. E sa fè ke m ap mande avèk nou menm, enben, pa pran sa kòm yon mal. Pran sa kòm yon boustè. Pran sa kòm yon chajè pou n fè revolisyon an. Pa pran l kòm yon mal. Pran sa kòm yon boustè. Pran sa kòm yon chajè pou nou chaje tèt nou, pou nou kapab fè revolisyon an. Paske se revolisyon an k ap ede nou. Si nou toujou kwè nan 9 vakabon sa yo. Paske 9 vakabon sa yo, yo gentan asire deja. Sa vle di, pandan ke y ap siyen an, pandan ke y ap pale avèk Trump gentan ba yo, yo gen dwa pou yo al Etazini yo menm, paske yo gen, yo citizen, yo gen tout papye yo, yo gen paspò diplomatik yo nan men yo, sa vle di yo ka al Etazini jan ke yo vle, e apre, men pitit yo Etazini, n ap wè pitit yo Etazini, y ap manje bon manje, y ap bwè bon ji, pitit yo Lafrans nan gwo inivèsite, pitit yo an Angletè, pitit yo nan o Meksik nan tan gwo peyi, n ap wè kounye a aktyèlman, yo kontan. Piga nou panse 9 nèg sa yo fache non pou desizyon an. Non monchè fache. Bon, tande, nou tèlman pale aklè, n ap wè ti tonton yo rele, ki premye minis la yo rele Alix Dufils la, Fils-Aimé a jan yo di l la. N ap wè misye, n ap wè misye al siyen, misye kontan paske li di ke nou kòmanse rale yon souf paske pèp ayisyen ka al sikile. Lè m ap li bagay la mwen menm, pou m montre w kot nèg yo anraje. Lè m ap li bagay la mwen menm, m panse ke pèp ayisyen yo pran yon bon chemen. M panse lè yo di sa, se Kanaran, Kanaran ki libere, se Kafou Pèy ki libere wi. Lè m ap li bagay la byen, m wè se Sonras. Yo di ok, kounye a vòl Sonras la ki ka pran w de Pòtoprens mennen w Okay, mennen w Okap la, a yo di li bon kounye a. Mesye! Se nèg konn jwe a moun mesye. Nèg konn jwe a moun mesye. Nèg konn jwe a moun, nèg konn jwe a figi moun mesye. Nèg konn jwe avèk figi pi gwo pèp la mesye. Pou Alix, pou Alix Fils-Aimé kanpe, li di w la nou sou yon bòn vwa, wi, gouvèneman an fè yon bon travay, paske akò yo te gen a Sonras la li renouvle, a li di, w ap soti Pòtoprens, w ap jwenn avyon pou al Okap. Ou tande ki mache se? Ou tande non ki mache nèg yo la kon peyi mesye? Pandan ke Trump ap fè bagay anraje yon bò, enben, nou menm tou, bò lakay tou, n ap fè bagay moun fou tou. A di, Trump ap fè bagay anraje, nou menm n ap fè bagay moun fou. A di, nèg yo pran ti pèp sa a, pou yo fè sa ke yo vle avè l. Enben, l'heure est à la révolte. Lè a rive, nou dwe revòlte. Pa pran desizyon Trump lan pou move bagay non, men nou dwe revòlte. Rezolisyon. Enben, si desizyon sa a kapab pote yon gran rezolisyon pou nou paske, a di, nou pran Trump kòm yon bèt nwa. Nou pran Abinader kòm yon bèt nwa. Mwen menm m pa pran nèg sa kòm yon bèt nwa. Mwen menm m pran nèg sa kòm yon nèg tankou m. Yon nèg ki pa gen dlo nan bouch li, k ap di w sa l ap di w a nan figi w. M pran nèg sa yo kòm yon nèg tankou Fidel Farizyen, ki pa janm pè. Se yon gason lagè, yon gason konson, yon pitit yon gwo feray, ki pa janm pè lagè. Sa vle di, mwen m pa pran Trump avèk Abinader pou bèt nwa mwen menm. Paske m pa ret avè yo, m pa restavèk yo. M pa konn manje rès yo. M pa ale bwat lakay yo. Se sa k fè, nou dwe revòlte. Nou dwe bay pèp ameriken yon repons ki resipwòk avèk li menm. Nou pa dwe ret chita gade. Moman an la, moman an rive. Lè revolisyon an rive. Lè revolisyon an rive. Lè pou n batay la rive. Lè pou n libere peyi Dayiti a rive. Li rive. Li rive. Pa pran desizyon Trump lan kòm yon mal. Men malgre tou se yon ang li se yon mal. Paske nan moman an la, si n ap fè yon revolisyon, n ap pran tan, men yon moun ki fè, jan m te di a, yon moun ki fè kansè, ki fè lòt bagay, a di moun sa aktyèlman la li vrèman angaje. Epi yon moun tou ki fin lekòl Ayiti, ki bezwen ale Ayiti. Paske se pa tout, se pa tout e bagay ke ou ka aprann Ayiti. Gen lòt bagay ou dwe al aprann li se nan yon peyi etranje, aprè kounye a la menm o nivo inivèsitè ke nou bloke. Sa vle di ke nan moman an tou nou bwouye nan tout sans, nou angaje nan tout sans. M ap di avèk tout Ayisyen ki te al nan Biden yo, kouraj. Pa dekouraje. Kenbe tèt nou. Peyi a gen pou l bon. Peyi a gen pou l bon. Peyi a gen pou l bon. Peyi a gen pou l ranje. Pèp ayisyen gen pou l dechouke vòlè sa yo. Lè n ap fè sa, nou p ap gen manman, nou p ap gen papa, nou p ap gen pitit. Nou p ap gen manman, nou p ap gen papa, nou p ap gen pitit. Tout sa k pase, ap pase anba dan nou. Nou mèt se avèk dan pèp ayisyen ap manje nou. Nou mèt rejwi. Ayiti mesye, nou fè, nou fè, nou fè lemond antye wè Ayisyen kòm teworis. E mesye, nou fè lemond antye wè Ayisyen kòm kriminèl mesye. Gadon konplo mesye, gadon konplo. Nou fè tout moun wè pèp ayisyen kòm yon bèt nwa. Mesye, jou pèp sa revòlte mesye, y ap manje nou menm avèk dan. Menm zo nou y ap kraze mesye. Menm zo nou y ap kraze avèk dan yo. Lè y ap manje nou an, yo p ap bezwen ni dife, yo p ap bezwen ni chodyè pou yo kwit nou, y ap manje nou tou kwi. Nou wè sa deja. Nou wè sa deja. Nou wè kòman ke lè y ap bay bandi yo bwa kale kòman yo fè. Nou wè deja. Men pa kite yo jwenn nou. Epi y ap jwenn nou kanmenm. Lè pèp sa nève, ebyen, mesye, l ap mache pran nou kote nou ye a. Li mèt nou te gen 100 000 polisye dèyè do nou, y ap pran nou. Nou mechan, mesye. Nou fè y ap trete de premye pèp nwa nan mond lan kòm teworis, kòm vakabon. Yon pèp ki gen dinite, yon pèp ki fè listwa. Men kounye a nou fè y ap trete kòm teworis, nou fè y ap di yo pa ka antre nan peyi. Bann vakabon, bann sansal, bann sanzave. Epi nou kanpe, chak tan nou peye medya k ap di o, nou pale nou, nou pa fè zam, nou pa fè bal. Ebyen moun k ap vann bal la p ap vann tou. Ebyen se nou menm mesye, nou fout fèb mesye. Bann vakabon. Pèp la dwe mache pran nou. Pa pran desizyon sa kòm yon mal, pèp ayisyen. Se mache pran vakabon yo. Mache pran viv ansanm, mache pran tèt ansanm, jan Fidel di a. Viv ansanm, tèt ansanm. N ap pran tèt ansanm, n ap pran viv ansanm. Mache pran ni viv ansanm, mache pran ni tèt ansanm. Viv ansanm, se gwoup Babekyou ap dirije a, tèt ansanm, se gwoup Fritz Alphonse ap dirije a. Mache pran yo. M pa konn sa n ap itilize. M pa konn sa ke n ap fè. Men nou dwe mache pran yo. Mache pran vakabon sal yo. Mache pran brakè yo. Mache pran konze yo. Mesye, lè koulèv la pi angaje a, se lè sa li vin pi frajil. Ebyen nan moman la, Ayiti pa ka vwayaje. Paske espwa nou se te Etazini, Sendomeng moun ta ale, ebyen aktyèlman la, pèp ayisyen bloke, ebyen kounye a la mesye, nou pa gen bagay nan, nou pa jwenn bagay nou. Nou pa jwenn koze mesye. Aranje nou paske pèp ayisyen ap rive sou nou. Pèp ayisyen ap rive sou nou. Tèt ansanm, viv ansanm, pèp ayisyen ap rive sou nou. E m konnen pèp sa a, lè l nève, lè l nève, pa gen moun ki ka bloke l. Pa gen moun ki ka bloke l. Nou sonje! Nou sonje! Nou li listwa. Nou konn li. Nou wè sa pèp la fè deja. Nou wè sa ke sa nou fè deja. Avèk bout baton, avèk pik, nou bat yon lame ki te gen anpil ekipman, te gen gwo bato, te gen gwo boulèt kanno, nou kale yo avèk le pen ki swa. Mesye, mesye, nou ka bezwen yon lè. Nou ka bezwen menm moute avyon nou pa ka moute l. Nou ka bezwen menm moute avyon an, nou pa ka moute l. Nou ka bezwen pati, nou pa ka pati mesye. Nou fè konplo. Nou di ok, enben, kòm se touye nou bezwen touye pèp ayisyen an nèt, enben n ap fè yo mouri nan peyi yo. Paske nou bezwen vòlè tè yo, nou bezwen pran ba yo, paske nou menm ki nan pouvwa, nou bezwen plis tè pou n vann, nou bezwen plis tè pou n konstwi, enben nou bezwen yo kite peyi a. Nou bezwen, ok, kounye a la, gade, se sa nou fè kounye a la. Nou bezwen yo mouri, sa nou fè kounye a la, nou bloke yo, nou di, enben, ann fè Abinader bloke yo, ann fè Trump bloke yo, epi nou pa fè lòt peyi tankou Meksik, Kanada bloke yo, Brezil bloke yo, epi pou bandi tchwe yo, paske pou viv ansanm tchwe yo, enben kòm nou se tèt ansanm, nou se administratè a, se nou k ap administre yo, se nou k ap administre yo, enben n ap fè touye tout nèt, epi aprè sa nou menm n ap pran peyi nou pou kò nou. Epi mesye nou tout pa ka mouri. Tout Ayisyen pa ka mouri. Wi ap gen k ap mouri vre wi, n ap fè touye enpe vre wi, men e pa tout k ap mouri. Sa k fè pèp ayisyen, nou dwe pran desten nou an men. Nou pa dwe pran desizyon Trump pran an kòm yon mal. Men, nou dwe pran sa kòm yon semans. Nou dwe pran sa kòm yon angrè pou nou fè revolisyon an. Pa pran sa desizyon Trump pran kòm yon mal, men pran l kòm yon semans, pran l kòm yon angrè epi pou nou fè revolisyon an. Se mwen k ap pale, tande m k ap pale. Pran chèz ba w, ann kòmante, ann nou bay. Chinaderson, wi m ap degaje m papa, m ap degaje m nèg, m ap degaje m. M ap degaje m. Bouch mwen pou m pale, lespri m pou Alada. Kò m pou anba tè, men lespri m pou Alada. E m kwè lè m rive Alada, y ap kouwone m. M kwè lè m rive Alada, y ap fè fèt pou mwen. Y ava ban m yon twòn pou m chita. Y ava kouwone m paske m fè travay pa m nan. Paske m pa konze, m pa ipokrit, m pa trèt. M pa trayi pi gwo pèp la. M pa trayi pi gwo pèp la. m fè travay pa m nan deja mwen menm. Se misyon pa m nan jodi a. Misyon pa m nan jodi a se pou pale pou pèp ayisyen, se pou m defann pèp ayisyen, m ap defann pèp ayisyen, se misyon pa m nan, ebyen m fè travay mwen deja, m ap fè l pou jiskaske m ale Alada. Bouch mwen pou m pale, kò m pou anba tè, men lespri m pou Alada. M ap reenkane. M mouri jodi a, m ap reenkane. E batay la ap vin plis mare, batay la ap vin plis di. Paske reenkanasyon m nan, li gen pou l pi di ke mwen menm ki la a. Moun k ap vin ranplase m nan li gen pou l di, pi di ke mwen menm ki la a. M se pitit Ogou Feray. M pa pè lagè, m renmen lagè. Moman an la a, se moman revolisyon. Pa pran desizyon Trump lan kòm yon malè, pran l pou yon angrè, pran l pou semans, pou nou kapab mete nan rasin nou pou n fè revolisyon an, pou n dechouke 9 ti vagabon sal sa yo ki sou tèt pouvwa a. Moman an se sa l ye. Moman an se sa l ye. Moman an la nou pa dwe nan griyen dan. Nou pa dwe nan griyen dan. Nou pa dwe nan tete lang. Te gentan gen nèg la aktyèlman la ki t ap prepare kòb yo pou yo pase pa Meksik, pase pa Provo, pase pa Brezil pou y al Etazini wi. Ayiti gen nèg ki te vann tè yo la ki te al Etazini. Gen nèg la ki te gentan peye pou y al peye pou y al anbasad pou y al entèvyou wi. Tout kòb sa yo pase pa tè wi. Tout kòb sa yo pase atè wi. Tout moun sa yo pèdi kòb yo wi. On nèg ki te gen yon tè, ki te ka ba l omwen on 50 sak sak diri, on 100 sak diri, eben li vann li la, li vann li pou l ka al Meksik, pou l antre Etazini. Eben aktyèlman la, kòb sa la, si nèg sa pa gen yon pwojè pou l fè biznis, e pa Ayiti. Si pa gen yon pwojè pou l fè biznis la, nan moman la, kòb sa ap pase atè wi, kòb sa ap pase nan bwè tafya wi. Paske on nèg ki gentan gen espwa, ki di a mwen m pral Meksik, oswa li gentan peye yon ajans ki pou fè pakou avè l, bay avè l pou rive Etazini avè l. Ebyen kounya la ou kwè nèg sa k al mande ajans lan kòb sa? Èske se ajans lan ki bloke vòl la? Èske se ajans lan ki di li p ap mennen yo nan bagay la ankò? Kounya nou wè se Trump ki pran desizyon an. Ayè di, desizyon sa se pa yon desizyon ki jwèt. Ebyen, si n kwè nan revolisyon an, Si n kwè nan revolisyon an, an nou ekri nan kòmantè a, L'union fait la force. An nou ekri nan espas kòmantè a. Aktyèlman nou gen apeprè, nou gen apeprè 30 moun ki anba live la la, 30 moun k ap swiv nou. Enben, an nou kòmante, an nou di l'union fait la force si nou kwè nan revolisyon an. Si nou prè pou n batay la, an nou di l'union fait la force, an nou di wi, malgre Trump pran desizyon an, enben, n ap kenbe fèm, an nou di l'union fait la force. An nou di l'union fait la force, an nou di nou p ap febli. Moutre ke nou la. Moutre ke nou se Ayisyen. Tout kote w ye, tout kote w ye, ou dwe fyè ou se Ayisyen. Nou dwe fyè. Kounye a la nan moman an la, si yon moun di yon moun Ayisyen nan lòt peyi, se joure yo joure l. Sa di mesye. Pou yo di yon moun Ayisyen, pou moun nan se joure yo joure l. Se yon mal. Dènyèman, gen yon nèg k ap pale avè m. Pandan ke m ap defann, m ap defann pèp la, m ap pale a misye. E pou misye di m, di m pa bon moun, di m se yon move moun, sa l di m, li di m Ayisyen, Ayisyen. Sa vle di, pou l moutre ke m pa anyen, li di m Ayisyen. E mwen, lè w di m Ayisyen an, se ranfòse l ranfòse fòs mwen, se ranfòse l ranfòse m, paske lè w di m Ayisyen, se yon gwo enèji k travèse. Lè w di m Ayisyen, se fòs mwen ogmante. E ou fè m kontan, ou fè m fyè lè w rele m Ayisyen. Rayi chen an, di dan blan. Rayi chen an, di dan blan. Malgre tout bagay, n ap toujou rete premye pèp nwa ki libere, premye pèp nwa ki salanbe, premye pèp nwa ki souflete pi gwo lame ki te gen nan epòk la, pi gwo lame mond lan, lame Napoléon Bonaparte la, lame fransèz la. Pa pran sa kòm yon mal. Pa pran sa kòm yon pwoblèm, kòm yon traka, men pran sa kòm yon angrè, kòm yon semans. L'heure est à la révolution. An nou batay, an nou kloure venn nou pou nou defann dwa nou. An nou pran sa ke nou ka genyen, pran tout afè nou pou nou kapab libere pèp la. M ap di mèsi avèk tout moun ki te anba live la. M ap mande nou pataje l pou plis moun ka wè l. Ayibobo, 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 ayibobo. Mèsi, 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 mèsi. Rete djougan, pèp ayisyen. M avè nou, m avè nou, e n ap batay pou jiskaske sa fini.